konsèy dè minis ki pwograme la a 2 zè 30 senatè Latortue nan rezidans ofisyèl. Nan rezidans ofisyèl, ki rezidans ofisyèl? Non, premye minis. Premye minis. Non, non, non. Pou konsèy dè minis ki pwograme la, nou sonje. Te gon CSPN. Doktè Ariel Henry fè yon CSPN san li pa envite. Li pa envite minis jistis la. Minis jistis la. E ki son mayon enpòtan nan chèn nan, paske se de sekirite n ap pale. Gon konsèy dè minis la ki pwograme pou 2 zè 30 apremidi a. Se gade pou n gade, èske yo pral envite Rockfeller Vincent? E si yo pa envite Rockfeller Vincent nan konsèy dè minis lan, madam, mesye, zen pete nan peyi a. M gen lòt enfòmasyon pou nou, men ban m fè yon pale avèk senatè Latortue, epi n ap tounen la a sou lòt enfòmasyon ke m gen pou nou. Pa vire bouton radyo a, paske la a maten deba sa a, se yon maten deba kapital. Gen nou pa m di nou, semèn sa a, bagay la pral rèd nan peyi a. Deja, nan moman n ap pale a la, Kafou bloke. Anwo pa desann, anba pa monte. Nan moman n ap pale a la. Menm motosiklèt pa ka pase Fontamara 43. Mesye yo bloke lari a paske yo pa dakò a fason ke Ariel Henry li menm li pran a, l ap siyen akò a. E n te gentan konn tande e deklarasyon Barbecue. A wi. Barbecue ki te, bon, e avèk tout bann li, te klè. Donk semèn sa, madam, mesye, pwoblèm nan peyi a. Ann pran fon pale avèk senatè Latortue, epi n ap tounen pou n ba nou lòt enfòmasyon ankò nan sa ki gen rapò avèk kesyon politik peyi a. Senatè Latortue, kòman nou ye? Ebyen nou la Louko, nou salye w e m ap viv an dirèk Maten Deba. Maten Radyo e emisyon sa a e tout sansasyon ki gen ladan l, enfòmasyon. Salye Josué, depite, mwen salye w maten, m salye Louko, m salye tout metewològ, tout ekip mwen ki la. E se yon plezi Louko pou nou la. E m espere ke Gonayiv ap tande nou, Latibonit ap tande nou. Wi, Gonayiv ap tande nou, Latibonit ap tande nou. An nou kòmanse nan jenèz kesyon senatè Latortue. Trè byen. Dans la nuit du 6 au 7 de juillet dernier, le président Jovenel Moïse a été assassiné. Yon ankèt ki ouvri, FBI vin sur le terrain. La classe de l'opposition, lè enfòmasyon sa vin jwenn nou, kisa ki te premyè reyaksyon nou? Premyè reyaksyon, Louko, se sezisman. Panike paske batay ki t ap mennen an, se yon batay, jan m te ka di, ki baze sou l'arme de la dialectique. Nou pa janm panse o nivo batay la t ap gen la dialectique des armes. E premyè reyaksyon ki te fèt a 6 è o nivo de Dirport, nou te kondane krim lan e nou mande imedyatman ke les mesures soient prises pou yo arete e otè yo e mennen yo devan lajistis. Sa se te a 6 è 30, piske nou kominike avèk lòt moun yo e nou prepare nòt la, paske nou te kondane sa k rive a e li inakseptab. Paske le jou ke sa aksepte e l ap kontinye an politik, pa gen okenn prezidan. Wi, sa ka rive nenpòt ki moun. Pa gen okenn prezidan ki pwoteje. Demen opozisyon kapab pran pouvwa tou, epi yon nèg debake nan palè. Men pa bliye, Louko, depi lè sa a, se yon sèl bagay m ap repete. M se ansyen kòmandan adjwen USGPN. Mwen ap mande kòman sa fè rive. Kòman sa fè rive? Paske prezidan an, li gen 4 perimèt de sekirite. Depi nan premye a ki se USP, nan dezyèm lan ki se 4 tim, nan twazyèm lan ki se USGPN, e kote li ye prezidan an, ke swa lakay li, ou nan palè a, ou nan pwovens, lapolis fè katriyèm perimèt la. Katriyèm perimèt la, trè byen. Donk, kòman ou ka konprann ke yon moun ki toujou gen minimòm 75 moun k ap pwoteje l. Minimòm. Minimòm. Paske antre USP, 4 tim, USGPN, nou rive deja a 60. A 60, ok. Wi, kounye a lapolis k ap fè perimèt deyò a, li toujou gen yon minimòm 15 moun ki la. Ok. Donk, 75 moun an pèmanans pou ke, daprè sa yo di, 2 moun antre, yo tchwe l, pa gen yon kout zam, pa gen yon moun ki blese. Sa a, li te yon preyokipasyon pou nou, paske mwen fè 5 an nan sekirite prezidansyèl, e mwen konnen ke chak mwa, nou gen sa yo rele yon egzèsis sou le SOP, le Standard Operation Procedure. Kòman ke nou gade si gen yon atak, kòman pou n reyaji, e pa gen mwayen pou ke sa rive. Paske ban m di w Louko, imajine w prezidan nan yon kay, ou genyen CIMO ki deyò, sa di avan w antre nan kay la, ou gen USGPN ki nan perimèt la, nan pòtay yo, k ap kontwole sou mi yo, nan gerit, ou gen 4 tim ki anlè tèt kay la, pou ke si yon moun ap antre, li franchi USGPN li menm, li pwoteje, li entèvni, e depi gen yon kout bal ki tire, ou gen USP ki dwe kouri a prezidan, al mete l nan yon lye si. Pa gen okenn mwayen non pou. Pa gen okenn Okenn jan non, pou bagay la gon jan lè prezidan mwen tande ap rele ap moun, depi katouche, USP te dwe gentan pran l. USP te dwe pran prezidan an, mete l nan yon lye si. Se pa nan chanm li pou l ap fè kout fil, li te ka fè l apati de bunker. Apati de bunker, trè byen. E si prezidan yon kote ke pa ta gen bunker, anvan l dòmi, fò yo gentan gade ki kote y ap kouri avè l, si gon bagay. Paske prezidan te gen dwa anndan kay la pa gen bunker, men si m ap gade mi kay la, gen de yon seri de ti pòt ki nan mi yo, yo te gen dwa sove avè l. Trè byen, trè byen. Paske dè ke moun yo rantre, gen anpil kout zam ki tire lè y ap antre a. Wi, y ap antre a. Donk, prezidan an tande bwi zam yo. USP dwe pran prezidan an. E prezidan rele moun. Wi, pa kite l pale. Mete l nan lye a pou menm si nèg yo penetre ansent lan, yo pa jwenn prezidan an. Si prezidan an nan kòtèj, yo atake kòtèj la, oke, se 4 team a USP ki pou, USGPN ki pou batay. USP ap pran l, li sove a machin li an, li kite nèg sa yo ap batay. Donk USP pa gon misyon de konba. La mission de combat appartient à l'USGPN et aux 4 team. Et à la police ki la a. Kòman fè yon prezidan ap rele, ap mande sekou, kote USP te ye? Poukisa yo pa evakye l? E quelle est la réaction du 4 team ki anlè? Paske si yo te di m se gen grenad yo te sote kay la, m t ap konprann. Men pa gen grenad. Donk lè l antre a, èske nèg sa yo pa reyaji lè yo wè yo franchi premye perimèt la? Monchè, Senatè Latortue, mèsi paske w vin nan emisyon maten an, paske ou wè presizyon sa yo, li enpòtan pou peyi a te konnen yo. Trè enpòtan, kòm yon spesyalis an sekirite, pou esplike moun jisteman, donk, sa ki, kòman esplike sa bagay la ye. E ke an oken ka prezidan, yon prezidan pa gen dwa mouri konsa lakay li. An oken ka. An oken ka. Fò gen moun ki tonbe. Fò gen moun ki tonbe. Donk se anpil batay. E prezidan an, fò pa jwenn li nan espas la. Prezidan te gen yon bon kè, yo sote l wi. Wi, wi, wi. Pa gen pwoblèm. M pa konn si Louko konn ap gade fim a la Maison Blanche. Wi, byen si, byen si, byen si. Depi gon tire yo kouri a prezidan an. Nan bon kè a, wi. Menm si l te avèk minis, yo evakye l, yo foure l anndan. Trè byen, trè byen. E yo kite lòt moun yo batay. Trè byen. Sekirite prezidansyèl, anvan 1994, li te asire pa les casernes Dessalines et la garde présidentielle. Kazèn Desalin te jwe wòl perimèt la. Gad prezidansyèl te jwe service center. Donk se pa san rezon ke ou te wè batiman sa yo pre palè a tou. Egzakteman. Se pa san rezon. Se pa san rezon. Paske prezidan an tèlman enpòtan, se te yon batayon ki te defann perimèt la. E se poutèt sa w wè efektif USGPN nan se anviwon 400 moun. 400 moun. Se prèske yon batayon. Mentnan lè ameriken yo vini, yo retire kesyon lame a e yo mete yon lòt sistèm ki plis sanble a pa fransè a. A pa fransè a, wi, trè byen. Kote ke yo mete 3 perimèt yo. E lè ameriken te fè premye inite a, yo te rele l NPRG, National Palace and Residence Guard. Sa vle di ke se yon kò ki pou te pwoteje palè e rezidans. E rezidans. Se sa k vin USGPN, nou tradui l an fransè. Mentnan, lè ke sa vin rive, yo bay chak inite wòl yo, e chak jou, de 8 è a 4 è, USGPN dwe fè 8 è, 10 è spò, 10 è midi, kou, midi 2 è manje, chak jou, 2 è 4 è antrènman. Chak jou. Chak jou. Depi w wè USGPN deyò, se prezidan k deyò. Si prezidan pa deyò, anomali. Depi w wè 4 team deyò, fò prezidan deyò. Si l pa deyò, anomali. USP gon sèl misyon. E prezidan an konn sa. Prezidan gen dwa ap manje la. Donk se ranse Jovenel Moïse ap ranse la. Ou wè USGPN nan fè sikilasyon. Se betize l ap betize la kòm prezidan. Prezidan gen dwa kouche nan kabann a madanm li. Gon menas, y ap pran prezidan an, a madanm yo kouri avè l. Kit li toutouni ou pa. Kit li toutouni. Y ap foure l nan bunker a. Paske a pati de moman gon menas, le président n'est plus responsable de la situation. De la situation. Se chèf, se poutèt sa ke chèf USP a, se chèf sekirite prezidansyèl. Nòmalman, nèg USP a, li gen plis fòmasyon gen de lè USGPN ke USP. Men se chèf USP a k toujou, paske se li, depi gon menas, ki sere prezidan an, epi li menm a pati de bunker l, k ap kòmande lòt twoup yo. Alò, senatè, nan ka pa nou an, kiyès ki te gen wòl sa menm? Se le komisè Laguerre. Non, Laguerre. Komisè Laguerre. Se li ki te gen wòl pran, alò, se pa li, se ofisye di jou la. Ofisye di jou la, paske lè l pa la, gen ofisye ke yo mete ki responsab. Se ofisye sa ki pou te sove avè l, epi pale avèk Laguerre, e apati de lye ke yo ye a, ke senpleman prezidan a fanmi li, a komisè, menm premye minis la poko enfòme l. Trè byen. A wi. Kote prezidan nan kache a, menm premye minis la. Paske ou pa konn kote menas la soti. Wi, wi, wi. Ya, ou pa konn. Se prezidan, sa fanmi e le chèf de la sekirite. Trè byen. E kounye a, au fur et à mesure ke inite yo ap defann tèt yo, on peut avertir les autres. Èske nenpòt ki moun kapab chèf sekirite yon prezidan? Ditou pa. Ditou pa. Sa k yon chèf sekirite yon prezidan? Chèf de sekirite yon prezidan, Premyèman, se yon kowòdonatè ki ka kowòdone 3 inite yo. Fò gen kapasite pou konnen se pa chèf USP ke w ye. Fò lè 3 inite ke ou konnen ke se ou ki responsab yo. Paske tout aksyon yo, se ou ki pou pase lòd. Yon chèf de sekirite fò l gen 3 fòmasyon yo. Fò l gen fòmasyon USGPN nan. Sa di, wi, fò l se sòlda. Fò l gen fòmasyon 4 team lan, fò l se inite espesyal. E fò l gen fòmasyon sèvis sekrè, ki se USPA. Èske l pa bezwen gen yon ti nosyon politik, an politik egalman? A wi, kounye a, an politik, sa l pral genyen, se prezidan an, se òm de konfyans li ke l chwazi. Paske prezidan an, depi l vini, li gen dwa chanje chèf sekirite a, wi. Depi l vini, li ka chanje l. Wi, depi l vini, li ka chanje l. Paske fò l nan konfyans. Egzakteman. Donk, s on moun ke prezidan an dwe ba l nosyon de politik li, de tou sa ke l ap fè, pou l ka konnen lè menas ki genyen pa rapò a sekirite a. E se petèt sa yo bay latitid, se pa yon komisè ke y ap bay grad, non. Se yon komisè ke le prezidan chwazi. Chwazi. Paske le décret de août 1996, li di ke la sécurité présidentielle est une unité de police, mais dont le fonctionnement dépend du président de la République. Trè byen. Men se yon nèg tou ki trè enfliyan nan peyi a. A wi. Chèf sekirite. A wi. Se yon nèg ki gen de bon rapò privilejye avèk le chèf de la police. Trè byen. Paske depi gon menas, premye moun pou l avèti se chèf de la polis. Trè byen. Se yon moun ki gen de bon rapò privilejye avèk le premye minis. Paske le premye minis étant détenteur d'une partie de la souveraineté. Trè byen. Si gon menas, fò l di l. Fò l di l, wè. E se yon moun ke prezidan an vi l depann de li. E tout moun k ap antre nan palè a, si li gen dwa bloke l. Li gen dwa bloke l. Menm si prezidan di l antre. Menm si prezidan di l antre. A wi, se sa k rive avèk Bob Manuel. Wi, Bob Manuel avèk Preval. Bob Manuel ap antre anndan palè a. Misye te gen yon seri de zam, fizi daso. Prezidan Preval di l antre, m di misye p ap antre. A wi. O, se ou ki te bloke Bob Manuel? Wi, m potko, m pa t chèf non, m te adjwen. Adjwen. M di w p ap antre. Misye di m poukisa misye ap antre a SWAT team ke m pa kontwole, li gen fizi daso. M di non, ou p ap antre. Paske m pa kontwole sa w ap fè a. Trè byen. E ke si w vle rele prezidan an, di ke lyetnan Youri Latortue di w p ap antre. Pour l'histoire et la vérité, donk ou bloke Bob Manuel. M bloke misye devan pòt la. Kounye a, lè misye ap antre, li rele prezidan Preval, et c'était là, je peux dire, quelque chose de grand. Prezidan Preval di, si w pa antre, gon pwoblèm. Prezidan Preval rele m. M di prezidan, ou konnen m pa gen dwa bloke yon sekirite. Men gen menas. Misye ap antre avèk zam de pwen sèlman, tout lòt moun yo ap ret deyò. Si se pa konsa, mwen pa responsab e m p ap kite misye rantre la. Epi yo di misye rantre a machin li sèlman. Epi tout nèg yo rete. A, tout nèg yo deyò. Tout moun yo deyò. E sa gon chèf tou wi. Paske nòmalman, mwen konnen responsablite m. Depi lè sa a, sekretè deta pa vle wè m. Wi, non, gen pwoblèm. A wi, wi, la, la, gen pwoblèm, wi. Men j'ai fait mon travail. Wi, trè byen, trè byen. Paske se yon inite ki te fòt fòme, se yon inite espesyal li te ye, men ki pa gen okenn misyon nan sekirite prezidan, e ki pa gen okenn misyon pou yo antre anndan palè a. Trè byen. Donk, ils étaient restés dehors, prezidan Preval remonte sekirite a, e moral nèg yo wo. Ok. Paske moral nèg yo ap depann de jan yo wè yo trete yo. Kòrèk, de konpòtman. Ok, mentnan, senatè Latortue, sa se lè ekip opozisyon aprann nouvèl la epi nou antre nan kesyon sekirite prezidan. Exact. Mentnan, sur le plan politique, sur le plan ki premye desizyon nou di n ap pran? Premye desizyon nou di n ap pran, nou di ke. Madam, mesye, swiv emisyon Maten Deba sa a trè byen. Le président. Ok, wè nou kòmanse depi nan jenèz la. Se sa. Pou nou ka rive nan sa nou ye jodi a la. Le président a été assassiné. Personne n'a fait la révolution. Se pa opozisyon yo ki mennen prezidan an pou l demisyone. Il faut inclure tout le monde. Klè. Nou fè yon reyinyon le lendemain. Ok. E nou di. Le 8 jiyè. Le 8 jiyè. Ok. Nou envite Ariel Henry. Ok. Nou envite Joseph Lambert e ceci à Oasis. Ok. Nou di. Sa nou t ap fè si se prezidan te demisyone. Men kòm le président a démissionné, qu'il y a des forces en présence, les jovenelistes, PHTK, l'opposition, on va faire un consensus. Donk ou pa ka ekate yo? Nou pa ka ekate yo. On a choisi de garder Ariel Henry comme Premier ministre, puisqu'il a été nommé par le président. Par le président. Ceci pour satisfaire tous les jovenelistes, PHTK ki te dakò. E nou wè gen difikilte pou chwazi prezidan anndan opozisyon an, nou di an nou ale nan Sena a. E ann chwazi le président du Sénat. Ki se Lambert. Ki se Lambert. E nou di pou nou pran rezolisyon, pou nou pran desizyon sa a, fò ke gon ak legal. Nou adrese a Sena a, yo menm yo di yo ka dezinye yon moun, menm si se pa Lambert, pa yon rezolisyon. E nou di yo fè l. E se la ke rezolisyon soti nan Sena. Yo fè rezolisyon e nou menm nou apiye rezolisyon. Èske nou siyen l? Nou te siyen l? Nou siyen li. Sa w di m la a? Wi. Nou siyen pwotokòl dantant. que l'exécutif est un exécutif de consensus, formé avec le président du Sénat choisi par résolution et le Premier ministre déjà nommé, et tout ceci, PHTK siyen. Ah, PHTK siyen tou? Ah wi, le protocole 30. Wi, PHTK siyen. Men ki lè bagay la pral gate la, senatè Latortue? Li pral gate lè ke nou rive nan minit ke diferan akò, Ariel Henry, akò a goch, akò a dwat. Potko gen bagay akò non. Jisteman, m di w, Ariel Henry ki te la. An prensip, rezolisyon sa ta dwe Se sa. fin a bagay la nèt. Wi, Ariel Henry ki te la, Ok. ki nou chwazi kòm premye minis, yo vin enstale l kòm premye minis, yo retire Ti Claude, Ok. epi li di l p ap enstale Lambert. Il n'a pas de projet politique avec Lambert. Ah, se doktè Ariel Henry ki di l p ap enstale Lambert? Il a dit qu'il n'a pas de projet politique paske li pa vle yon egzekitif bisefal, li pa gen pouvwa sa a. Wi. Kòman l ka fè deside sa, senatè Latortue? Ebyen, ceci a été incompréhensible e se lè sa a ke nou di nou retire soutyen Ariel Henry. Ok. Paske il était présent. Il était présent à Oasis. Ok. Et les deux, le sénateur Lambert et Ariel étaient présents. E yo te antann yo. Yo te antann yo qu'on aurait un exécutif bicéphale. Après son installation, Après son installation, li vire do ba nou. Li vire do. Si. Madame, Monsieur, vous êtes à l'émission Matin Débat. Vous écoutez Matin Débat. Ok. Sa se trè enpòtan paske fò n soti, fò n pran bagay la depi anlè pou nou rive atè. Mentnan, donk se Ariel Henry ki bloke jisteman enstalasyon Joseph Lambert la. Nou diskite avè l, li di ke li menm, li pa gen misyon sa a. Ok. Nou di l e le protocole d'entente? E lè sa a l vin di yon bagay, li di ke protocole d'entente la li te ka fèt, men li menm li pa ka fè bisefal. E depi lè sa a, nou menm nou di, atansyon, se yon bagay ke nou te antann, vous étiez présent. Men kòman l ka fè deside de pa li menm pou l di ke li pa ka nan bisefal? Kòman nou menm tou, kòman rès moun ki te siyen protocole d'entente sa a, kòman nou, kòmsi nou jis asiste sa fèt, li detounen l de li, epi. E m pral di w, se pa menm asiste. Lè n rive pou ke nou pase a l'exécution maintenant de l'installation du président, li di li p ap antre ladan l. Et ceci a amené cette rupture. Paske y a la note, m kwè w sonje Josué, kote nou di nou retire soutyen. M sonje, m sonje, m sonje, m sonje, m sonje. Avèk Ariel Henry. Ok. Maintenant, quelles sont donc ces intentions cachées? Maintenant, est-ce que c'est pas le jeu du blanc qu'il est en train de faire? Èske nou rankontre Daniel Foot? Èske Daniel Foot li menm kòm anvwaye espesyal, li te pratikman donk nan menm wout la avèk Daniel Henry? Kòman blan li menm li konprann kesyon sa a? Ekout, mwen panse ke jisteman. Le Core Group, les Américains. Mwen panse jisteman ke blan gon jan li manipile. E nou menm Ayisyen nou pote tèt nou nan kesyon an. Ok. Nou pa ka gen yon pwojè d'exécutif bisefal, ke konstitisyon an di se sa, ke gon akò, menm si tout moun pa t antre ladan l, men gon akò global kanmenm ki te fèt, e ou vin ap reflechi sa blan an panse. Paske nan blan an gen de tandans wi. O depa, aprè lanmò, gen anbasadè a ki te la. E anbasadè a, li menm, li te toujou wè yon egzekitif monosefal. Monosefal. E m panse enfliyans li, li aji anpil sou Ariel. Sou Ariel. E lè ke Ameriken vin dezinye yon anvwaye espesyal, moi j'ai vu un autre discours. Ok. Kote anvwaye espesyal sa a, li menm, li di ke dès qu'il y a une entente haïtienne, haïtienne, li antre ladan l. Li antre ladan l, trè byen. Donk, mwen panse gen yon enfliyans, petèt o depa, ki te bon, men ekoute, le premye minis Ariel, li premye minis, li prezidan, li pi bon pou li, ki ale avè l, e l kenbe, e gen yon dezyèm apwòch, e se an fonksyon de dezyèm apwòch sa yo, Louko, ke jodi a mwen panse ke lè premye minis Ariel Henry rele n, nou pa t gen dwa ale. Nous avons fait un sacrifice. Nou pa t gen dwa ale, jisteman. Non, nou pa t gen dwa ale. Nous avons fait un sacrifice. Alò, nou pa t konnen ke l ta pral, nou pa t konnen entansyon kache l tou. Non. Se pa lè nou fin fè premye bagay la, non. Lè l vin rele nou la. La, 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 ok, la, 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 ok. Pou akò APC a. Nan akò sa a, nan akò APC a. Egzak. Mwen te di nou p ap ale. Men nèg yo di, ansanm, nous avons pris une décision, nou prale. M di, pa gen pwoblèm. E se pou sela, Louko, byen, byen fè pou w kòmanse nan jenèz la. Non, fò n kòmanse nan jenèz la. Paske pa bliye ke Maten Deba se yon lekòl. Nou te di, nou te di ke, mwen menm pèsonèlman, mwen te di, gen de kondisyon pou nou aksepte kesyon sa a, chaye chode, grenn fwad. Grenn fwad. Mwen te di, m pa pral antre nan yon akò sèl avèk Ariel Henry, fò se yon akò enklizif. Trè byen, trè byen. E mwen te di. E ou tou kenbe pozisyon sa a? Pozisyon sa a. Trè byen. E mwen te di, fò m eklèsi, fò plan sekirite ke n ap pwopoze a, yo dakò, ou di mwen, yo pwopoze youn ki pi bon pase m. Ok. Sa fè de. Ok. E m te di, la dènyè choz, fò n eklèsi kesyon bisefal la. Fò n klè sou sa. Paske Ariel Henry vin adopte yon pozisyon monosefal. Wi, wi, byen si. Donk nou menm. E se konsa wi lopinyon wè l, senatè Latortue. Fòk mwen di w ke Dans l'opinion, jodi a la, se ke tout moun kwè ke gon pozisyon ke nou te gen avan, e ke jodi a nou chanje de pozisyon. Non, ditou. Ditou. Donk, mwen pa di w poukisa, paske kanmenm, les tweets, en fait, de André Michel sont là. Kote ke li te deja di ke Ariel Henry, donk, enkonstitisyonèl, ilegal, e ke gen menm, an fèt, pawòl Barbecue a ki pale dans l'opinion. Epi jodi a, menm moun sa a ke nou pa t dakò avèk li, e ke nou, e an plis, nou pa t nan kesyon monosefal la. E ankò, vwala ke jodi a, n avèk Ariel Henry sou kesyon monosefal. Trè byen. Kòman n jere opinyon nou menm? Ok. Premyèman, fò n di, e André Michel, Nami, li pa nan siyatè pwotokòl ke n te chwazi Ariel Henry. Ok, nan rezolisyon an. Li pa t ladan. Ok, trè byen, trè byen. Li menm, se SDP, li yo te gen yon lòt pozisyon. Sektè demokratik, trè byen. Mentnan, la kesyon de bisefal, se premye pwen ke m chita, senatè Lambert, senatè Latortue, Ariel Henry, je crois depite Arodon. Ok. Se premye pwen nou chita, paske te gon pwoblèm de bisefal. Trè byen. Li menm, li nan monosefal. Trè byen. Se premye pwen nou te dwe eklèsi anvan nou gade akò. Fò n te evakye sa avan. Fò n te evakye l. Trè byen. Et nous avons entendu ce qui suit. Ceci a été stipulé dans l'article 2 de l'accord. Dans l'article 2. Ki di, dans l'attente du rétablissement de la présidence de la République, Dans l'attente. Hein, dans l'attente, le Conseil des ministres, dirigé par le Premier ministre, exerce pleinement et effectivement le pouvoir exécutif conformément à l'accord et tel que défini par la Constitution. Trè byen. Nou te di ke n ap rive a yon konsansis kote bisefal la n ap aplike l an de etap. Trè byen. Kòm poko gen konsansis sou kesyon Lambert la prezidan, wi, prezidan, wi. Mentnan, on va mettre en place un gouvernement Ok, à partir de k ap egzèse wòl la, men nou prale vers l'établissement du président de la République. Trè byen, trè byen. Sa se l'article 2? Sa se l'article 2. Trè byen. Men, fò m di w yon bagay. Article 2 a, men kòman nou te defini l nan akò a, nan dènye akò ke n te ekri a. Dans l'attente des conditions politiques nécessaires et des procédures consensuelles pour le rétablissement de la présidence de la République, le Conseil des ministres et le Premier ministre, conformément au présent accord, exercent pleinement et effectivement le pouvoir exécutif. Trè byen. Nan sa ki soti a. Sètadi ke Ariel pa t ap ka fè sa l vle. Non. San le Conseil des ministres. Non, san le Conseil des ministres et dans l'attente du président. Trè byen, trè byen. E jis kounye a, li pa ka fè sa l vle. Mentnan. Donk se sou baz sa ki fè ke nou t ale. Se sou baz sa ki fè n al kòmanse. Kòmanse pa la misye. Pa la misye. Ok, trè byen. Trè byen. Mentnan, fò nou. M panse sa li te merite klarifye. Li te merite klarifye. Jisteman, paske lopinyon, wè. Paske lopinyon panse nou fè monosefal. Non, non. Wè, nou te nan bisefal. Non. Epi kounye a, pou afè bagay pòs, sa ki di yo. Ditou. E ke nou, kounye a, nou dakò, donk, ale, donk, vè le monosefalisme. Non. Nou etabli ke n fè l pa etap. Ok. E tout moun te dakò. Dayè, se sa ki nan akò final ke yo di yo jwenn nan. Ok. Mentnan, ce qu'on a fait, yo modifye l. E malerezman, nèg k ap gade yo pa siyen. Nèg k ap ki siyen yo, yo pa gade. Yo pa li. Yo pa li. Yo retire yon ti mo. Donk, tèks inisyal la, se pa li menm nèg yo siyen an? Tèks inisyal la te gen conformément au présent accord. Au présent accord, trè byen, wi. Paske se l'accord qui est la loi. Se l'accord qui est la loi, wi, byen si. Yo, nan tèks yo siyen an, se dans l'attente du rétablissement de la présidence, le Conseil des ministres dirigé par le Premier ministre exerce pleinement et effectivement le pouvoir tel que défini par la Constitution. Sa vle di ke mesye yo, mesye yo bay premye minis la wòl konstitisyonèl yo. Donk l'accord ne tient pas. Sa se Ah wi. Paske fò w te di conformément à cet accord. Ki te nan tèks inisyal la. Wi. Kòrèk. E nan pral siyen, lè m gade m wè sa pa ladan l. Alò, premye akò a. Alors que le texte adopté, c'était conformément à l'accord. À l'accord, trè byen, trè byen. Alò, nan premye akò a, senatè Latortue, se ta kòm mete an veyez konstitisyon an. Pou ke nou pase a la lwa spesyal, ki se akò a. Se dakò, trè byen. Mentnan, se akò ki ta pral lejitime. Maintenant, nous redonnons au Premier ministre le pouvoir tel que défini par l'article 149 de la Constitution, qui dit, en l'absence du président de la République. E se tèks sa lòt nèg yo siyen an? Se tèks sa k siyen. Alò, sa k fè w pa siyen? Sa k fè AA pa siyen? Non, mwen menm, fò m di w, m pa t reli tèks paske m pa t ap siyen. Men sa k fè nou pa siyen. Sa ekstrèmman enpòtan. Alò, mwen soulinye w yon anomali, e se premye fwa mwen di l nan Maten Deba. Sa trè enpòtan, sa trè enpòtan. Mentnan, sa k fè n pa siyen? Men afè pa li sa, afè pa li sa. Se nan sa n ap met peyi a nan tout pwoblèm sa la wi. Nèg la annik gon vye papye depi tande afè bagay, monchè e pouvwa, epi m ap gade André Michel lang li deyò, konn tankou yon ti chat, konn epi li siyen. Pandan se tan li te okouran de premye tèks inisyal la. Li pa menm li dezyèm tèks la. L annik siyen rapid. Mentnan. Se pa sa wi, nan pa li sa epi n ap met peyi a nan tout pwoblèm nou wè la, li ye la wi. Mentnan, E louko gon pwen pou m eklèsi avan. Le premye minis, depi nan premye reyinyon, li te di sou tab la, e le prensip a ete asepte. Tout nèg ki sou tab la la, n ap fè akò, mesye, n ap fin siyen, m ap chita avè nou pou m fè gouvènman. M p ap pran okenn angajman anvè pèsòn. Èske nou dakò a sa? Nan siyati akò a? Non. Depi nan premyè reyinyon, avan akò a, avan akò a, li di l ap gen yon fèy blanch devan n pou l fè gouvènman avè n. Donk, pa t gen okenn moun ki te pran, yo te pran angajman anvè l, yo te pwomèt. Paske pral gen X ministè, non, X direksyon jeneral. Misye te di li gen yon fèy blanch devan l e tous les postes sont disponibles. Lè sa a, l ap siyen a tout moun ki anndan akò la. Anndan akò la, trè byen. Nous avons adopté ce principe à la première réunion et à la dernière réunion du jeudi. Donk, lè moun ap pale de fo bagay, se moun k ap eseye voye monte, men pa t gen okenn moun a ma connaissance ki te gen angajman, ni premye minis la pa t pran angajman anvè yo. Donk, depi o depa, trè byen. Depi o depa. Mentnan, nan premyè reyinyon sa a, Louko, ki te fèt a la primati, nan premye reyinyon an, mwen te poze 2 kondisyon. Mwen di premye minis, sonje ke nou te gen yon bagay deja ki te trè mal pase. Jodi a, mwen vin la pou 2 rezon. La kesyon sékiritè. M ap fè yon plan sekirite. Paske si ke nou rive la, nou pa rezoud kesyon sekirite a, Fontamara ap bloke, Kanpay ap bloke, pa gen anyen. Premye minis la di m wi, senatè, ce sont des détails. M di e pa de detay. Oh, pa detay. Kesyon sekirite, jan peyi a ye la. An di son detay. Wi. Jan kesyon, jan peyi a ye la. Ariel Henry di w se son detay afè sekirite a ye la. Mwen di premye minis, se pa detay. Si nou pa dakò, sa a la papòt, kite m ale. Epi yo di, senatè Latortue, ou te mèt ekri pati sekirite a dakò a. Donk, tout moun vin dakò a la fen ke sur le plan sécuritaire, n ap ekri l e m ap fè yon plan ke m ap remèt le lendemain. J'ai fait le plan. Mwen remèt li a premye minis la, mwen remèt li a lapolis. Le lendemain. Ou le lendemain. E le lendemain, yo t ap travay sou akò a, m ekri pati sécuritaire la. Si w al gade, pati sécuritaire la, c'est la mise en place d'une unité antiterroriste ki pral gen la dimension de bataillon avec 300 éléments. Parce que le problème de la police, la police réagit par équipe et par escouade, de petites unités. Men pwoblèm ki la a, li mande yon réaction militaire par une grande unité. E fò m di sa, Louko, pour la vérité, tout le monde était d'accord. Yo di sa kòrèk, senatè, n ap enskri l. Paske kèlkeswa gouvènman k ap vin la, fòk ka rezoud pwoblèm sekirite a. Wi, donk, kèlkeswa. Donk, le problème, c'est pas le plan de sécurité. J'ai trouvé le soutien de tout le monde ki te sou tab la et du docteur Ariel Henry. Mais j'ai dit au Premier ministre, à la dernière réunion, c'était le jeudi de la semaine dernière, mwen di Premye minis, nou dakò sou akò a. Men gon lòt bagay nou manke. Pou m etabli kesyon sekirite a, fò m jwenn adezyon anpil lòt, e pa ou menm sèlman non. Gen pwoblèm lejitimite, legalite, sispisyon. Fò nou envite lòt moun yo wi. Tande Louko, il était 11 heures 30 du soir. Le Premier ministre. Lè w di lòt moun yo, vle di kisa? La commission, le tiers du Sénat. Le tiers du Sénat, trè byen, ok. La commission Mache pou lavi. Ok, Madan Komo. Les jovenelistes. Les jovenelistes, trè byen, trè byen. Madan Komo. Ok, ok. Yo fè on lèt. Donk ou mande fò tout moun sa yo ta la. Tout moun sa yo? Non, fò yo vini sou tab la, piske nou gentan fin antann nou nou menm. Wi, byen si. Fò yo vini pou yo pale avè l. Mentnan, libre à eux si yo pa vle vini. Wi, wi. Men il faut les inviter. Trè byen. Men èske, pou anvan w ale, senatè, èske nan plan sa ou pwopoze an, ou te tou pwofite tou mande DG pnh lan? Non. M pral esplike w plan wi. Alò m vle esplike w kote bagay la rive l pa siyen an. M pral retounen nan plan. Paske plan an pa gen pwoblèm, li te asepte, m pral di w sa m te mande. Mentnan, a 8 è, depite m, yo ekri Magalie Comeau. Yo ekri Tiers Sénat. Le vendredi maten, wi. Yo ekri tout moun, yo envite yo. Pa egzanp, Magalie yo te envite pou dimanch 2 zè. Wi, trè byen, mwen, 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 mwen. Epi nou di, apre yo fin resevwa moun yo, lè sa n ap siyen. Sa ta vle di ke rankont samdi a pa ta dwe egziste? À 3 heures, on m'appelle, on me dit de venir signer demain matin. Oh! À 9 heures. Mwen, nou fè yon zoom, nou di ke tout siyatè yo, nou ap siyen akò sa. C'est pas possible, paske le Premier ministre doit rencontrer, moi personnellement, m al rele tout moun sa yo, Sénateur Lambert, Tiers Sénat, e Gédéon Jean, la commission, mwen di yo, fò yo vini, il y a une possibilité de trouver une entente, paske fondamanto yo, nouvo CEP, nou gentan antann nou sou li, nou gentan antann yo. Kounye a, c'est sur la gouvernance, il faut venir. Il faut venir, ouais. Moun yo di y ap vini. On m'appelle maintenant à 9 heures pour dire il y a une urgence, on doit signer. Donk, kon ti jwèt mètdam. Mwen di non, m pap vini. Kon ti jwèt koken. À minuit, nou fè yon zoom jiska minui. À minuit, yo deside n ap fè yon reyinyon a 8 è pou nou ka pale de sa, pou ke nou deside jisteman, sou sa, ke nou p ap ka fè l. A 8 è, kòm bon gad, m leve, m prezan. M al nan reyinyon. Samdi maten. Lè m rive, m wè gon yon bagay ale vini, jounalis ap vini. M di, atansyon, m pa vin nan siyati la, non. M pa vle apre pyès moun vin di m. M te menm di yon moun, genlè e nan pyèj yo pran m la. M di, de tout fason, mwen lib de tou mouvman m e ke sa ka fèt, m ap deplase. On a discuté. Le Premier ministre était d'accord avec, sur la question vrèman, fò l resevwa moun yo. Men gen yon grann majorite ki di, fò nou siyen kounye a. On ne peut pas attendre. Se plis sinyatè yo ki egzije pou dokiman siyen nan jou samdi an. J'ai dit au Premier ministre et j'ai pris la parole en premier. M di Premye minis, nou pa ka siyen. Vous avez invité Magalie Comeau. Comment je vais regarder cette personne dans les yeux? Kòman ke ou pral di l ke ou siyen akò a epi ou envite l? Il y a une grande différence entre un accord d'adhésion et un accord d'entente. L'accord d'adhésion, se lè w parèt labank, yo ba w papye, ou pa gen lòt bagay pou w fè, se siyen l. Paske se yon kanè bank ou vin ouvè, labank la pa diskite avè w. Men yon antant. Et la lettre adressée, Louko, depite Josué, la lettre adressée à Magalie Comeau dit, C'est une rencontre pour une discussion, pour trouver une entente. Une entente, ouais. Est-ce qu'une entente veut dire une adhésion? Non, non, non. M di, Premye minis, vous avez écrit, vous avez signé. Nan peyi sa, fò n respekte pawòl nou. Malgré tout, ils ont décidé de signer et moi je me suis retiré. E mwen di Premye minis la anvan m ale, je suis prêt à signer un accord inclusif. Je suis prêt à appliquer avec tous les autres experts le plan de sécurité. Men m nan politik depi 10 ans. Fò m gade la tête haute. M p ap siyen sa, paske m p ap ka gade moun yo nan je. Lè ke m te fin envite yo, epi m siyen, epi m ap pase yo nan tenten. Ce sont des intellectuels, ce sont des citoyens, ce sont des gens qui sont dans le pays, qui occupent des secteurs. M gen dwa divize avèk Job Delice. M gen dwa pa gen menm entansyon, men c'est un secteur de la population. C'est clair, c'est clair. PHTK, Magalie Comeau, gon jan ke yo panse. E, Louko, ou pa gen dwa angaje anyen nan yon tranzisyon konsa san legalite, san lejitimite. On aurait toujours les mêmes problèmes. Byen ke se yon kesyon ki ta sitou rezève pou nou ta poze a Doktè Reginald Boulos. MTV te gen menm motivasyon an? MTV est parti avec moi, mais après ils ont pris la décision de signer. De même que PHTK, puisque Oui, de même que PHTK, y ale, ils ont pris la décision. M p ap kòmante desizyon yo, paske moi, j'assume ma position. Ok. Alò, gen komite e gwoup e Magalie Comeau Denis an tou ke yo envite, ki li menm bay dat pa l pou l tounen. Èske se pou siyen oubyen èske se pou al diskite? E sa se tann pou n tann li. Écoute, l'objectif c'est qu'il y a une entente. Qu'on invite le tiers du Sénat, qu'on invite les journalistes pour venir regarder et qu'il y a une entente. Et l'entente, se pa yon antant pou tout moun dakò, non. Un consensus nécessaire. Nécessaire, ouais. C'est-à-dire que ou diskite. Un sacrifice pour le pays. Un sacrifice pour le pays. Correct. E lè sa a, Louko, maintenant je viens au plan de sécurité. M pa ka nan yon lapolis kote ke polisye yo, yo twomatize par des opérations ki pa reyisi. Ki pa reyisi, trè byen. Yo twomatize par le fait que yo panse nèg yo gen pi gwo zam ke yo. M pral pran yo, m ap angaje yo nan des opérations ke operasyon moun ki fè l la pa gen tout lejitimite l. Fò l gen l. Alò, epi kounye a nenpòt ki sa l fè, yo di masak. Yo di masak, trè byen, trè byen. Nenpòt ki sa l fè, yo akize l. Se klè, se klè, se klè. E antanke responsab ki fè fòmasyon an, kòman m pral di polisye aji s'il n'a pas la nation derrière lui? Non, men se klè, se klè. Fò l gen peyi. Donk, mwen panse ke les règles d'engagement de la police exigent cette légitimité, cette légalité. Le plan de sécurité, c'est une question technique. Technique, correct. Mais les règles d'engagement sont une question légale et légitime. E si moun yo, si yo pa vle fè sa, ils n'auront jamais un minimum de sécurité. E Louko, mwen di Premye minis la, si il y a un accord avec un consensus nécessaire, ban n 3 mwa pou wè rezilta. Nan 3 mwa, wi. Wi. Nan 3 mwa, il y aura des résultats. Kesyon sekirite a, donk, Non, nou p ap rezoud li p ap rezoud a 100 pou 100. Men il y aura des résultats. Gran rezilta. E si sa fèt, si m te antre nan gouvènman an, revoke moun mwen an. Paske gon angajman ke n ap pran. Correct. Men nan angajman an, gen 2 kondisyon m poze. Fò ke plan an li adopte, on est d'accord, On est d'accord. Pa de pwoblèm. Sèlman se bidjè a pou yo te bay a la polis. Correct. Ok? La deuxième chose, c'est la question de la légalité, légitimité. Jodi a, Donk se yon inite kanmenm ki t ap anndan lapolis la? Li t ap anndan lapolis la. Ok. Men li t ap gon fonksyonman apa. Ok. Pa egzanp, on avait déjà trouvé le lieu, m pa bezwen di l. Wi, byen si, byen si, wi, byen si. Inite sa a, li t ap toujou an kondisyon de. Li t ap gen katye jeneral li. Li t ap gen katye jeneral li. Correct. Li t ap gen yon kòmandman ki apa, men ki depann du chef de la police. Trè byen. Li t ap genyen 3 inite a lenteryè l. Yon inite d'infiltration, Ok. yon inite de renseignement Ok. e yon inite de combat. De combat, trè byen. E inite sa a, li pa t ap gen lòt travay l ap fè ke sa sèlman. Ke clean up. Li, clean up. Trè byen. Li t ap ka opere kote alafwa. Et derrière cette unité, nou di immédiatement, après cette opération, l'État doit s'engager dans les quartiers populaires pour la question sociale. Paske se 20 ans, 30 ans de dégénérescence ki fè gen anpil jèn ki rantre nan sa. Donk, jodi a, si ou pa gen angajman de Leta, kòman sa ka fèt? Sa ta bon pou peyi a, wi. Ah wi. Donk, mwen panse ke jodi a, senatè Latortue ki gen tout karyè m dèyè m, Louko, si m on kote, m konnen w lontan, ou sot Gonayiv. Ou t ap di m, senatè, sa k ap pase la a? Hein? Sa k ap pase la a? Non, m tande pa t ap pale de ou. Ah wi. Donk, an en mo, an en mo, senatè Latortue, nou, plan sa a, li pa t ap egzekite avèk l'actuel DG de la PNH. Ekoute, mwen kite kesyon ranplasman yo, m pa nan egzekitif e m pa vle yo enfliyanse pèsonn, m pa kite desizyon ranplase ou pa nan men nou. Nan men nou, ok. Dè ke moun ki te la k ap gouvène a l gen lejitimite, li menm l a deside. Nou l ap gen rapò ke nou fè. Men, m pa vle abòde l konsa pou yo pa di senatè a, li gen dè prereki, li bezwen chanje moun, non. Mwen menm m antre pirman nan teknik la, e m bezwen otorite k ap fè la gen lejitimite. Yon moun ki enspire konfyans. Wi, pou ke lè rapò yo vini, li evalye. M pa t pral deside de sa. Jiska prezan, senatè, kote w ye la a, ou sòti, ou ale paske w pa siyen, ou, èske w si ke palman an, sa di Sena a poko jwe okenn wol nan sa k fèt la la? Sena a poko jwe okenn wol. Sena pa la. Non. Sena te fè yon rezolisyon, li rete inaplike. Mwen menm, mwen kwè ke senatè yo te gen yon wòl, e se poutèt sa m te mande envite tyè Sena. Mwen te mande envite tyè Sena. E jodi a, la sortie de la situation, c'est un accord inclusif, avec une application de plan de sécurité, un budget normal et le suivi pour la question sociale. Voici le plan. Dezyèm kesyon, m t ap mande w. Vi konesans ou, eksperyans ou, se yon òm entènasyonal deta, èske eksperyans ou avèk Etazini, ki gon chaj nan do l kòm pè demokrasi nan zòn nan, papa demokrasi, èske w panse Etazini ka vin sipòte yon akò an deyò de Sena? Pas du tout, laisse-moi te dire. Èske w wè akò a siyen samdi, ou wè gen yon reyaksyon? Ah wi. Alò, se la, wi, nan analiz. Depite m. Madam, mesye, madam, mesye, nan emisyon Maten Deba. An entèlijans, on se konpran. Sa pou n di, sa pou n di, sa trè enpòtan. An nou gade reyaksyon, alò, nou ta pral pale de sa nan analiz la. Nan analiz ke nou ap, nou fò n gade reyaksyon, donk, Core Gwoup la sou kesyon akò a. Mwen panse ke cet accord est considéré comme les autres accords. Comme les autres accords, trè byen. Ah wi. Se youn ankò, youn de plis. Youn de plis. Youn de plis, trè byen. Alò ke on voulait résoudre le problème. Kòrèk. Paske, Louko, gen de nèg ki panse pouvwa, lè m rive ma jere pouvwa a. Lè w pral nan pouvwa, fò w planifye sa w pral fè. Fò w planifye l, wè. E se sèt diferans ke m te vle jodi a, ke nou menm pa eksperyans nou fè. Mwen m te gen dwa petèt yon lè te fè l wi, men jodi a m gen plis eksperyans. Non, wi, byen si, byen si, byen si. Jodi a m blanchi sou le harnais. Byen si. Mwen konprann peyi sa a. Le président, il faut dire au Premier ministre qu'il n'a pas de légitimité, qu'il n'a pas de légalité. Fò m di premye minis la, mwen m ap gade l nan je, ke m te nan opozisyon, ke m te kont Jovenel, men il faut intégrer, il faut intégrer les jovenelistes, il faut intégrer le PHTK. Fò m di a premye minis la, pa pwofite de yon sitiyasyon pou panse se pouvwa w pral jere. Vous êtes un coordonnateur pour faire avancer une transition pour les élections. Fò n di a premye minis la ke ce pouvoir, c'est pas un pouvoir, menm si yo fè konsansis la, ou p ap janm gen tout lejitimite a. Il faut avoir les autres instances avec vous, le Sénat de la République, la Cour des comptes, la société civile, le secteur privé, pou ke ou ka rive des élections fiables et viables. Nou wè ke Daniel Foot di, si pa gon akò, la question des élections, c'est une ruée vers l'échec. Men se vre, li di l. C'est l'expression de la pensée de la communauté internationale. Li di l. Senatè Latortue, asasina prezidan Jovenel Moïse, ou te yonn nan pami moun ke lajistis te rele. E sa w te fè antanke bon sitwayen, ou parèt devan lajistis. Le doktè Ariel Henry, rapò DCPJ paj 108, konfime ke li pale avèk Badio pandan sware a, pandan matine a, trè to, nan perimèt Aprè asasina. Aprè asasina a, le komisè Mèt Bedford Claude envite l. Ki reyaksyon w sou sa? Trè byen. Louko, mwen m abitye. Ann ale homme de loi dabò. A wi. Mwen m abitye plizyè fwa, yo trennen m nan ULCC. Klè. M ale. Wi, w ale, Yon jan w ale, ou wè m, ou di m senatè, ale. Wi. M pa konn anyen nan asasina Jovenel. Premye moun yo rele se mwen. W ale. M ale. Mwen kwè ke la théorie principale, dès que la justice rele w, fò w ale. Kèlkeswa pozisyon. Kèlkeswa pozisyon. Sepandan, rezèv ke mwen genyen o nivo dè pwosedi legal, gen yon pwosedi pou rele premye minis la. Sa se premye, 1. Nòmalman, rele yon premye minis depann de prezidan de la Repiblik. Men kòm se pa prezidan ki la, se le Conseil des ministres, le Conseil des ministres doit statuer sur cette question pou di si l prale ou pa ale. La deuxième chose, le commissaire du gouvernement, li se instance de poursuite. Il y a trois instances. L'instance de poursuite, l'instance d'instruction et l'instance de jugement. Dès que dosye a soti nan instance de poursuite la, l ale nan instruction an, il revient au juge. Donk, jij la oblije kanmenm. Il revient au juge d'instruction. Mentnan, komisè la, si l jwenn yon enfòmasyon nouvèl pa rapò a sa l te voye a, li gen dwa fè yon rekizitwa sipletif. Pou ke li konplete dosye a, voye bay jij la. Se nan kad rekizitwa sipletif la ke petèt li ka mande l. Oubyen li voye l bay jij la pou jij la tande l. Kèlkeswa le ka pou mwen. Et le juge est indiciel. Wi. Donk se sou endis ke l travay. Egzak. Men kèlkeswa le ka, mwen menm Ariel Henry, mwen panse ke fò l eklèsi sa devan lajistis. Mwen panse ke si l pa eklèsi, l ap rete yon dout sou tèt li tout tan. Wi, pou peyi a tou. Louko, ou wè si m pa t prezante lè Belfort te rele m nan? Ah, monchè, nèg t ap tou lage l sou nou. Mè wi, mè wi, jisteman. Ou wè gen nèg ki pa prezante? Wi. Yo pa di anyen. Yo pa di anyen. Men si m, mwen menm, m pa t prezante, yo t ap lage l. E premye minis la, gon defisi ke l genyen la a, le fait que on a vu deux appels après, après l'assassinat. Donk li vin yon iritan jodi a. Li vin yon iritan e mwen menm mwen panse fò yo eklèsi l. Au nom de la morale politique. Se sa, de l'éthique politique. De l'éthique politique. Mwen panse fò l eklèsi, paske si e pa sa, l ap pote yon kesyon. E lè sa a, w ap wè nèg di tout bagay. Mwen gen yon nèg ki ekri yon tweet, li di ke se tout asasen Jovenel yo ki siyen. Paske gen de moun ladan yo ki gen manda e yo pa prezante, e gen anpil moun ki nan domèn sa, e pa vre ditou, yo pa asasen, yo pa t ap janm ale nan kesyon e bay Jovenel. Men ou bay okazyon a de moun pou ke jodi a yo pale. Mwen menm mwen panse, jodi a, gen yon eklèsisman ki pou fèt, pou ke Ariel Henry ka revèti l de lejitimite l e l ka reprann kòmandman l. Se sa m panse ki dwe fèt. Trè byen. Mentnan, li klè, alò, isi a nou nan maten deba, konpreyansyon n jisteman de la sitiyasyon, jan ke senatè Latortue di l lan, se ke gon entènasyonal k ap gade nou, gon Core Gwoup k ap gade nou. Donk, il y a le blanc qui nous regarde. E wè yo pa reyaji maten an sou kesyon akò la. Donk li vin ta parèt, donk akò sa se yon akò anplis, yon akò tankou tout lòt akò. Mentnan politikman kisa ki ka pase nan peyi a la senatè Latortue? Politikman? Kisa ki ka pase? Ekout, mwen kwè ke. Paske la kanmenm se de fo pa ke doktè Ariel li menm li fè. Wi, mwen kwè ke si gen yon akò anplis gen de bagay ki ka pase. E sa pa ka rete san konsekans. Wi. Doktè Ariel Henry p ap gen lejitimite l e l ap nan gwo goumen a lòt gwoup yo. Wi, byen si. Paske genyen, yo panse ke yo mete yo deyò. Kòrèk. Dezyèmman, li p ap gen okenn mwayen de kominote entènasyonal la. Ok. Paske y ap panse se yon akò anplis. Kòrèk. Yo p ap rantre nan yon gouvènans ki pa gen yon akò global e enklizif. Se klè, se klè, se klè. E lè sa a, ou pral nan yon sitiyasyon, ou p ap gen lè mwayen menm pou peye anplwaye. Menm pou peye anplwaye, trè byen. Menm pou rezoud kesyon sekirite. Li p ap gen bidjè, li p ap gen. Ou p ap gen bidjè. Trè byen. E ou pral rive nan yon sitiyasyon kote ke, par faute de moyens, faute d'action. Faute d'action. E lè sa a, peyi a retwouve l nan yon tren danfè kote ke lensekirite, le chômage, la misère. Donk bagay la ka pi mal ankò la a. L ap vin pi mal. L ap vin pi mal. Paske akò Ariel Henry a te dwe dakò. Li te dwe akò, trè byen. Paske c'est un accord d'État. Lòt akò yo se des citoyens ki reyini, ki fè l. Men l'accord d'État est imposable à l'administration. E si akò w ap enpozab a administrasyon ki desèvi des citoyens, fò chèche adezyon. Fò tout moun ladan l. Ann ta di, senatè Latortue, e kominote entènasyonal ta pwononse l favorab a akò sa a, sa k pral pase? Ekoute, mwen panse kominote entènasyonal ap toujou kenbe liy pou fè Ayiti echwe a. Paske lè majorite moun pa ladan l, ou di w dakò, se yon akò bout mabit w ap eseye fè, e lè w pral kase figi w devan mi an, w ap di se Ayisyen. Jis, mwen menm mwen kwè ke il faut encourager l'accord global et inclusif, 1. La question de moun ki panse apre di a, fò n retire sa nan mantalite nou. Wi, wi, sa fini, sa fini, sa fini. Et 3, il faut créer un climat propice pour organiser les élections afin d'avoir des élus légitimes. Légitimes. Ebyen. À travers tout ça, sénateur, mais il y a le temps qui joue contre nous. Étant comme chef d'État, responsab peyi. Ekout, se poutèt sa nou te aksepte sakrifis pou n te fè bisefal la an de tan. Lè n di n ap fè Bisefal la yon detant, se pa ke nou pa vle yo enstale prezidan toutswit, non. Nou konstate lekòl pral ouvè. Nou konstate nan peryòd siklonik. Nou konstate yon ensekirite grandisant. Epi tranbleman de tè ki sot pase la. Tranbleman de tè la. Nou konstate ke èd la mal jere. Nou di, ann mete gouvènman an toujou. Le président viendra après. E lè nou te bay plan sekirite a, nous avons donné un temps, wi. 1 mwa ke y ap fòme nèg yo, prepare yo pou yo a laksyon. Epi nou te gen yon lòt inite nou prevwa ki pou kenbe an atandan. E nou te di nan 3 mwa, il faut avoir les résultats. Paske nan 3 mwa, le CEP doit lancer les opérations électorales. Donk, c'est un calcul fait en fonction de délai, en fonction du temps. Men a pati de cet accord, konbyen tan, an fèt? Se de 12 mwa. 12 mwa. A pati de l'installation du CEP. Ariel t ap la, donk, pou 12 mwa. Wi, a pati de l'installation du CEP, 12 mwa pou òganize tout les élections. Donk, la, nou t ap pale de 2022, fen 2022. Eza, fen 2022. Eleksyon t ap fèt an novanm oubyen an oktòb? Oktòb ou novanm. 2022. 2022. Trè byen. E se lè sa a ou t ap rive, ke ou t ap gen eli yo. 7 fevriye E depandan de lè. 7 fevriye 2023, donk, le pouvoir. Egzakteman. Ou gen dwa gen dè eleksyon an reta, ou gen dwa gen yon reta nan bagay la, pou ke palman enstale, prezidan enstale. Kòrèk. Mentnan, le tiers restant du Sénat. Le tiers restant du Sénat, yo t ap ale? Manda l ap fini, jisteman, an janvye 2023. E lè sa a, li t ap fè eleksyon pou lè 3 senatè. Donk, mwen kwè ke nan chema ke nou te ye a, il manque l'accord inclusif. Il manque l'accord global. E jodi a, yon nèg pa ka panse paske ou te nan opozisyon, ebyen ou antann avèk Ariel, epi se bon. Non. Epi se bon, trè byen. L'opposition n'a pas fait la révolution. L'opposition est un acteur. Les jovenelistes sont acteurs. PHTK sont acteurs. Erè de 1986 ke makout pa ladann, nan 87 la, nou pa ka tounen ladann non. Non, ditou. E lè sa a, ou pral toujou frape tèt ou nan yon mi, e nan mi ou frape tèt ou a, lè sa a ou pral di e pa fòt pa m. Men vous vous êtes engagé dans l'échec. E sa fè m di, l'homme politique planifie avant de prendre le pouvoir. Avec une équipe également. Men le politicien, nan definisyon ayisyèn nan, il prend le pouvoir et essaie de planifier. L ap gade sa l pral fè. Donk, mwen kwè ke jodi a, atitid sa a ke nou genyen de pale avèk de moun, di moun yo ke depi n ap fè yon akò n ap rele yo, ou ekri yo, epi w ap siyen, non, se prendre les enfants du bon Dieu pour des canards sauvages. Dènyè kesyon, senatè Latortue. Alò, m ta pral mande, èske l'aspect de la réforme constitutionnelle li pa t abòde nan dyalòg yo tou, paske, selon enfòmasyon yo, doktè Ariel Henry toujou rete akwoche a kesyon referandòm nan. C'est ça. L'aspect constitutionnel a été abordé. Et justement, c'est ça. Nou te di, il faut mettre sur pied une assemblée constituante ki pral regade tout travay yo. Menm travay ke Jovenel te fè a, travay inivèsite, pou travay Jerry Tardieu, pou regade tout sa ki te fèt sou konstitisyon. E nou te di, jisteman, se nan konsètasyon, ok.